Ou sou chanèl paw la ki se Wa Info 509. Sa wap tann pou abòne, sa wap tann pou pataje link lan, sa wap tann pou like videyo a. M fè tout efò pou pitit mwen. Konprann? Tout sa m fè nan vi m se pou pitit mwen. Ok, so pitit mwen fèt Ayiti, m retire l Ayiti depi sou 1 an. M desann Ayiti, m fè paspò ameriken pitit mwen. Li Ayiti, li konn vin wè m Ozetazini. Right? Lè Ayiti kòmanse cho, peyi a kòmanse pa bon, m move pitit mwen Sendomeng. Tout sou responsabilite m. Kit li te Ayiti, kit li Sendomeng, sou responsabilite m. Yo kòmanse bay Ayisyen pwoblèm Sendomeng. M fè efò, m fè pitit mwen vin Ozetazini nèt, epi m fè efò, m mennen manman l tou pou l vin viv ak manman l pou l ka alèz. Aprè sa, pa pran pwòp pitit pa m mwen renmen an pou ap use li against mwen, pou m antre nan live, pou di pitit mwen m rale zam sou ou, pitit mwen di m manke touye w. Kounye a la, e lòt timoun mwen genyen, e pa sèl Sky mwen genyen, m toujou di m gen 4 pitit. M adopte yonn, epi tou yonn m te avèk madanm marye m te gen 2 avan m, plis m gen Sky, total m gen 4, but pou mwen m gen 2. Ok, pou mwen m gen 2. So, si Sky al lekòl li repete, li pap gade anba comment yo tout moun ap di Sky kou rive lekòl di pwofesè a sa. Yon bagay ki pa verite. Kounye a y arete m al nan prizon, m fè vi m nan prizon pou yon bagay ki pa verite. E lòt timoun mwen yo, e biznis mwen yo, e tout moun ki sou reskonsabilite m. Pou yon moun mwen antre isi, pou vini pou fè manti sou mwen konsa sou rezo a. E pou moute sou rezo a. Pou sa vle di kounye a mwen k mechan kounye a. Mwen menm. M te ka montre mechan wi. Kounye a mwen menm ki mechan. Mwen mechan. Sa l fè a, lemond antye ap wè l. Lemond antye ap wè papa, pitit la k di l ankò papa m ap tiye manman m. Epi tout moun ap voye monte. So mwen menm m pa vin defann tèt mwen. Ki just rete konsa. Rete konsa m rale zam. E m se yon moun ki toujou gen zam. Tout moun ki konnen m plen zam, m toujou gen zam sou mwen. But sa bliye, tout lè sa m ap rekòde. Tout lè sa m ap rekòde. Sa l ap di yo. Ki pa verite, kot zam nan? Polis vini, kòm, e mwen k rele polis, kòman fè yo pa arete m? M te gen zam, m rale zam sou, kòman fè yo pa arete m? Why yo pa arete m? Non, pa ka, men m toujou di sa. M te poste yon bagay sou IG. Mwen di konsa, moun rezo sosyo, n ap pote enfòmasyon bay manman pitit mwen yo, paske m gen 2. Ex madanm mwen ansanm avèk manman Sky. M gen 2. Se pa mwen k ap soufri. Se pa mwen menm n ap afekte. Se yo menm. Now what happened? Non man. M ap kite yon moun m antre isi vin detwi m? Non. M te ka pèdi lisans zam mwen, m ka pèdi lisans biznis mwen, m ka pa janm ka pote zam nan vi m. Yes. Non man, non. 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 E konsa pi rèd la, kou sa fin fèt, li moute live avèk pitit mwen pou l ap di ke mwen te rale zam sou li. Kou polis yo fin vini an, e m gen polis. Ou konn yon bagay anpil moun pa konnen? Ou wè lè w rele polis, otomatikman polis lan voye yon link ba ou. Epi w klik sou link lan, epi videyo kamera ouvè, polis lan ap gade tout sa k ap pase. Pandan w nan telefòn ansanm avè l. Anpil Ayisyen pa konn sa. Anpil moun pa konn sa tou. Mwen rele polis, yo voye yon link ban mwen, m klik sou link lan. Mwen menm, menm mande yo voye link lan ban mwen, m klik sou link lan, epi polis la ap gade moun ki devan an, tout sa ki devan an. Epi ou gen ap pale, w ap vire kamera tout kote. Kot zam ki te sou mwen an? Kot zam mwen rale, m bwake zam sou ou pou m tire w. Ou di pitit mwen. Mwen renmen pitit pa m renmen anpil.